Baz, ou wè moun Jeremi frè m. Fò m di w sa byen. Ou wè fanm Jeremi, depi w mete yo nan kay ou, ou mele. Yo kaka anpil, yo rale fanmi yo anpil. Epi sa w di a tou, manje yo gaspiye anpil. Pyezo, sa fè m pi mal la Pyezo. Ni lè m pral benyen, ni lè m pral nan twalèt, se ling m oblije pran wi. Ling ou pran? Wi. Tèlman gen moun. Oh! Moun sou moun. Monchè konsèy m ka baw e kite fanm sa. Si w pa kite fanm sa wap fou wi nan pòtoprens. Monchè Pyezo ba yo ba yo dwòl Pyezo ba yo dwòl Pyezo. Pa ka pa Fanm ye moun la. Sèl bagay m ka di. Depi w wè se fanm ye mwen avè. Jesus is Lord. Ou nan git mesye. Antouka m te avè w m pa avè w. Bon mwen menm pè vye. M ta gen foli fanm. E fanm ye gason pou kay sa yo. What? Promoter? You know you can be prosecuted for that? Fucking juju. Yo mennen nèg la nan kay la, yo di e kouzen. Si l pa kouzen yo, se frè. Sèlman yo kouzen. Sa yo m pa bezwen yo menm. Fanm okay la menm yo pa konn m pa fout bezwen yo sa. Mwen menm m konn defo yo. Konn gen youn li pa bon ditou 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 ditou. Mwen menm eeyy. Enben se yon madichon yo lage nan m pa pran fanm Jeremi ak fanm okay met nan kay.